Yeah. Lavi m tris, bonè m pase nan yon koulwa fèmen. Manman m ak papa m vivan, m ap viv tankou yon òfelen. Lavi m tris, li san kontwòl tankou lè w fimen. L ap distribye bonè l pito jete l tan pou l ofri mwen. Vi m s on arèn, bonè ak soufrans toujou nan bado. Dezespwa, m pa janm ka fè bè tout jounen m bat dlo. Fils de pauvreté, san manti, se lamizè k grandi m. Mwen m ne pou m soufri, se sèl sa ke lavi garanti m. PP, m wè tout chemen reyisit yo vin pè m. M ap kouri sou rejwisans, se soufrans mwen wè k vin prè m. PP, plas ki te vid pou mwen yo vin plenn. M mèt kòmanse viv byen yon moman m wè vi an vin blèm. Lavi m nwa men se paske bonè manke ekleraj. Lamizè vle detwi m, li sèvi avèk epe rach. Hey, reyisit avè m fè twòp kapris vre. M gon fèb esperans de vi pase gran pa m p ap plis vye. Chak moun k ap viv gen fado pa yo, pa kriye. M pa nan ti di avè w non Lady. M di w ale nan sans mwen. Ey, kote w soti jenòm? Ah, kay yon patnè m sot la. M sot bay misye kèk kout zo. Mwen pa mande w pou tout pawòl sa yo non jenòm. Ah, poukisa w di m sa? An pasan, pandan w vrèman anfòm, m ka fè yon ti manyen? Va manzè te frajil, genlè m resi pran jodi a. Jani. Dada. Kòman w ye? M anfòm, e ou menm? M anfòm, wi. Sa fè lontan ke m pa wè w. Ebyen, mwen la. M poze mwen, pitit. E pa m pa janm wè w. Mwen la, m la m poze, m pa vrèman sòti. Eh, mezanmi, depi moun yo pa sòti, mezanmi, fon ti vire m wè w kèt. Moun yo bèl. Mezanmi. Mèsi, bebe. Ou menm tou, ou vrèman nice. Ebyen, mèsi. Mezanmi, pitit. Apre sa, kòman lòt moun yo ye, fanmi yo, tout bagay ok? Ebyen, moun yo la, pitit. Yo la, yo poze yo. Ou konnen granmoun yo ye, de jou an jou, ou konnen, y ap pale anpil. Wi, ou konnen, kanmenm nou oblije. Wi, nou dakò avèk sa, pitit. Sipòte yo, konprann? Wi. E, bon, an palan de sa, pitit. Avanyè, pandan m te lakay lan, m chita, epi menm kote a, m wè, m p ap fè anyen, m di, bon, ban m fè yon ti soti nan lari an pou m wè sa k gen nan lari an, pitit, pandan m soti konsa. Avan tou, ou rekonèt Monse? Monse? Wi, zanmi m. A bon! Pandan m soti an, se menm moman an, epi m wè l. Men se pa zanmi m li ye non. Ou konnen, m konn pale ansanm avèk li, bagay sa yo. Ou konnen fò pa nan inyore moun, bagay sa yo. Epi m wè l, li mande m, èske m pa janm wè w? M di, non, m pa wè w. Kounye a se menm moman an, l ap rakonte m kòman ke ou ap pran pa avèk yon pakèt bann moun sal nan lari an. Se menm moman an m ap pale ansanm avèk li, m ap di l, o, Djani k nan tout bagay sa yo? Li di m wi, se Djani, bagay sa yo. M di ou kwè ou te byen wè se Djani? Li di m wi, se Djani. Pitit. Wi, mwen sa vrèman fè m tris. Mwen depi avan yè m di wi, fò m chache kote pou m wè w. Paske m pa ka konprann jan de bagay sa yo. Mwen menm se zanmi m ou ye, m pa ka konprann jan de bagay sa yo. Sa k ap pase w konsa, paske mwen m pa konnen si se verite, si se manti l ap fè sou ou, men mwen menm li di m yon pakèt bann bagay de ou ki mal. Sa yo pa fè m byen menm ditou non. Ok. Pou sa l di w la, vrèman, se yon verite, paske sa k fè m di se yon verite, se paske yo wè m pale kòmsi gen kèk ti mesye, lè m kwaze yo, m pa minimize yo, bagay sa yo, ou konprann? Donk, se rezon sa ki ka koz, ki fè l di w ke m pran pa tout moun, sesi, m sela. Men ou konnen mwen, ou konnen fason m deja, ou konn kiyès ke m ye, donk, m pa nan minimize moun akoz de fason l, konpòteman l, abiman l. Donk, sa ka rive se rezon sa ki koz li di w m pran pa tout moun. Men mwen menm sa te vrèman fè m mal paske lè l ap esplike m sa, m di m kwè sa, m di wè, m di Djani renmen moun anpil, li renmen onore moun, li ka wè yon moun nan lari, m di l sa deja, m di l Djani ka wè yon moun nan lari, epi li jis vini, li salye moun nan paske l se yon moun ki vrèman renmen akonpanye moun, bagay sa yo, men m pa kwè se nan lòt pawòl li ta pral ye ansanm avèk jan de moun sa yo. M di Djani se moun ki edike li ye bagay sa yo, m pa kwè Djani soti nan yon fanmi ki vrèman, pou m ta di, ki vrèman, ki two pov pou sa. Konsa m pale ansanm avèk li, m di e pa vre, m di Djani vle ede moun. M di l sa. Men mwen menm sa vrèman fè m mal. Paske dèfwa nan lavi, anpil moun ka pran pòz yo zanmi w. Epi se pa vre, yo pa zanmi w vre. Lè yo wè yo wè w, gade y ap ba w bèl dan. Epi aprè, lè w wè yo pase, fin ou fin pale avè yo, estil y ap fè sou ou. Mwen menm, konsèy m te ka pot pou ou pitit, jan de moun sa yo, mete yo de kote. Paske menm moun ou wè k ap pran pòz li zanmi w nan, se konsa tou, se li menm k ap pale w mal tou wi pitit. Antouka, donk, m pa gen okenn pwoblèm avè l, si l chwazi paske m pale a ti mesye yo, ansanm avè yo, pou l twouve sa yon ti jan bizar, pou l twouve kòmsi m pran pa nenpòt moun. Kòm m pa konn rezon ki fè l vin di w sa tou, men m pa wè rezon li te oblije vin ap di w sa tou. Antouka, ou konnen anpil fwa w konn panse yon moun zanmi w, se pandan l ansanm avè w, men kou w vire w pa konn sa k ap pase. Bon, antouka, mèsi paske w fè m pale de sa. M a eseye fè pridans ansanm avè l. Ebyen oke dakò cheri m nan. M te kontan wè w anpil cheri. On lòt fwa tande bebe. Dakò dodo. Dakò cheri. Mesye, jan m panse moun se zanmi m epi se konsa l ap fè m. Anpil fwa w konn panse yon moun zanmi w, se vre. Antouka, m a tante. Salut beauté. Bonswa bebe, kòman w ye? Byen, gras ak ou, e ou menm? Mwen anfòm wi, kòman gras ak mwen an bebe? Eskize m, pito gras ak Dye paske se li menm ki fè w rele m la. E m pa gen mo pou m di w kòman m santi m kontan. Ok, mwen wè w te ekri m men m pa gen entènèt, mwen jis oblije rele w pito. Ah ok, sa w fè la? Mwen chita, e ou menm? Mwen jis kanpe. Apre sa, ou manje? Mwen fè sa wi, ou menm? Mwen fè sa wi. Ebyen, pa gen pwoblèm non. Mèsi pou apèl la. Pa gen pwoblèm non. Dakò, bye. Bye. Yo, o final menn, sa n ap fè? Yo ba nou yon kòb menn pou n manje, yo ba nou yon kòb pou n fè biznis, ou pran m baba ou fè n al manje kòb la menm. Freo, ban m di w, kòb lan dirèkteman nou pa t vini pou n te fè biznis egzakteman non. Demwazèl la te ba nou kòb lan paske jan n te wè nou jis pou n te ka degaje nou pou n manje. Men nou menm ki santi ret nan lari an tout ap mande a pa t solisyon an, nou te ka ap chèche yon fason pou n te jere sa. Nou te oblije di n ap fè biznis avè l. Men jounen jan n te ye an, imajine w, depi nan avan jou an nou pa t ko manje. Imajine w nan jou an fò n te fè yon fason pou n te manje. Nou oblije manje ladan l. Men jiska mentnan, n ap gad jan n ka jere sa pou n fè yon bagay avè l. Enben, kounye a la menm, nou gentan manje 50 dola nan kòb la menm. Bon, kounye a la, nou ret 150 dola. Kounye a la, sa n ap fè? Bon, e. Gentan ban m yon ide. Premyèman, nou pa ka al fè yon bagay pi gran pase sa pa rapò avèk lajan ki nan men nou. Men, lè se yon sachè dlo, nou ka degaje nou, nou achte. Epi aprè, nou ka kite sachè dlo an pa rapò avèk ti benefis nou fè, avèk ti bagay nou manje. Epi pou nou gad si n ka achte yon lòt bagay pa tou. Enben, kounye a, kounye a, sa w panse nou ka achte la pou nou achte avèk ti kòb sa ki nan men nou an? Tout fason, si n pa ka achte yon sachè bonbon, ke n degaje nou, n achte yon sachè dlo. Enben, nou pa gen chwa non menm. Nou pa gen chwa, nou ka fè. Nou achte yon sachè dlo pou nou pa yon sachè bonbon. Se sa pou n jere. Jan m bezwen sòti, jan pou m fè la? Kisa m dwe fè la? Èske se yon moun ki gen pwoblèm avè m ki fè m sa? Wi, se sa n gen la. Yo poze, bro. Poze. Sa fè yon pakèt tan m kanpe la, m tande nou menm k ap pale, k ap plenyen pwoblèm nan. E m vle ede nou. Monchè, jan w vle ede nou? Paske, m plis sanble w tankou yon moun ki sou kou. Ou konn poukisa m di w sa menn? Dènyèman m sonje lè m te pull up nan baz ou, lè m te rive kote nou m t ap mande nou la. Jan nou te pale avè m mesye, kòmsi m pa kwè a vizaj sa w parèt la la pou w di w vle ede nou an. M pa kwè sa. Ou plis sanble yon moun ki sou kou olye yon moun k ap ede nou. Bon, m pa kwè nan ou bro. M pa van nou tò non, paske si m te nan plas nou an petèt m te ka reyaji menm jan an tou. Ou pa konnen m vrèman, mwen menm se yon antreprenè. Antreprenè? Epi tou, m pa di nou m kapab ede nou nan stil daktivite m ap mennen. Men m gen yon zanmi m ki se yon kolaboratè m, ki gen yon pwogram. Pwogram sa li menm li rele OAO, ki se Organisation d'aide aux orphelins. Kòm nou t ap plenyen la a, nou pa gen manman, nou pa gen papa, se si e sèlman si nou menm nou òfelen nan lari a. Gen yon fason ke m ka ede nou. Men pou m ede nou, pwogram sa li menm nou pa ka nèt pa tèt nou, nou just antre ladan l, kote ke nou pral alèz, nou pral viv, nou pap gen pwoblèm jan nou ye nan lari a. Pwogram sa pou nou ladan l, pou nou jwi tout privilèj ke nou gen pou nou jwi yo, fòk nou kapab enskri avèk 50 dola meriken epi 1000 goud ayisyen. Ban m di w grenn bagay la bro. Si pwogram nan rele Aide aux orphelins, e sa w di? Timoun ki nan lari yo, kote w pral jwenn 50 dola ameriken plis 2000 goud pou yo enskri nan pwogram nan? Men, gon bagay ou pa panse. La a, ou plis pwouve w sou kou a la toujou pi rèd. Ou byen di wi. Li rele, se vre, se yon èd ki ap ba ou. Èd y ap ba ou a, ou pa met nan tèt ou moun k ap ba w èd la tou. Kote l jwenn kòb pou l ede w tou? Ok. Bon, antouka. Ban m di w. Bon, finalman, jan freo a pale an, kanmenm freo li konn wè w kanmenm, men mwen menm m pa konn wè w pase sa. Men m panse si w te parèt la, ou te tande mizè, jan n ap plenyen mizè nou, nou gen 150 dola nan men nou, yon sachè dlo nou bezwen achte. Nou pa ko konn kijan n ap fè, kijan sachè dlo a pral ka ede nou. Epi kounye a ou pa pè, ou vin mande nou tout pil kòb sa. 50 dola plis 2000 goud. Pou nou enskri nan yon bagay. Ou panse si nou te gen kòb sa nan men nou, nou pa t ap kreye yon bagay? An kanpe la, jiska mentnan m pa mande nou 50 dola avèk 1000 goud ayisyen. M di nou pou n antre nan pwogram nan, n ap bezwen 50 dola avèk 1000 goud ayisyen. Kounye a ou menm, kòman ou konte fè sa? Non, kòm m vle ede nou, bon. M sot tande jan n ap plenyen nou pa gen mwayen. 50 dola meriken an, m gentan wè nou pa gen kòb, nou gentan konnen kisa li evalye nan moman la, ki kantite l vo. M ap mete l pou nou. M pa konnen kisa n ap fè pou n kapab jwenn 1000 goud ayisyen. Mèsi. Men kounye a la, e nou menm ki nan lari a, sa fè plis ke yon mwa n ap mache, nou resi jwenn yon moun ki fè nou kado 1000 goud. Nou manje 50 dola, nou ret 150 dola. Kounye a la, w pale de 2000 goud plis 50 dola, m pa gen valè 1050 dola. E nou menm kounye a 250 dola sa, kot nou pral jwenn li pou nou sou sa frè m? Ok, m eseye konprann nou, men m pa t la sou nou britsoukou. M pa t konnen ki kantite kòb nou gen nan men nou e m pa t konnen kisa n ap fè pou nou viv. M jis tande n ap plenyen kisa n ap andire nan lari a. Kounye a la m pa konnen, èske nou enterese pou nou antre nan pwogram nan oudimwens èske nou toujou vle rete nan lari a? Oh pitit, sa w gen w fache konsa a? Humm, te kwè e sòti m sòti deyò a pou m pran machin mwen an pou m sòti epi lè m rive m wè kawotchou yo pran. M pa konn si s on moun ki fè m sa oubyen m pa konn. E sa k koz ou fache konsa a? Wi, men se te yon sòti ijan, donk m te oblije sòti. Bon kounye a ou pa pral ankò? Non, m di m oblije tounen. M pral rantre pou m tounen kouche. An palan de sa, sa w regle menm? Mwen la, m poze m e ou, sa w fè? Poze m, m ap mache. Sa fè lontan wi ke m pa wè w. Anpil wi. W ap fè sa k bon? Menm menm. Vrèman? Ok, aprè sa toutalè ok? Epi w? Wè, ok. Dakò, depi lontan ou konnen se zanmi m ou ye, se anlè a m ap sot la kounye a m tou ap antre. M te tou pwofite kanpe pou nou te ka pale. Ok, pa gen pwoblèm non. Dakò. Antouka, m kontan wè w paske m pral rantre. Mwen menm tou wi. Dakò. Yon lòt fwa. Bizou ma chérie. Dakò, mèsi. Konsa l ye la? Men l pa janm montre m si l se yon moun ki trèt konsa non. Antouka, m vle ede nou, men m pa konnen èske nou enterese nan pwogram nan oubyen si nou pa enterese. Bon, an mwen pa enterese, n pa enterese non. Men nou ta vle soti nan lari. Men pa gen mwayen, ou te wè, e tout, ou te tande tout bagay, jan w te di l lan, ou te tande tout sa n t ap di la, se ke n pa gen mwayen, sèlman 150 dola n gen nan men nou. E nou pako manje pou jounen an. Ok, byen ke m pa vrèman konnen vi nou, m pa konnen kisa n ap mennen pou nou viv. M pa konnen èske se enterese nou enterese oudimwens se mwayen nou pa gen. M ap ban nou kat mwen si toutfwa nou enterese, n a ban m yon bri. Men sof ke tou, met sa nan tèt nou, plas yo vrèman ilimite. Men ok, mèsi frè. Men gon bagay tou, nou gen 150 dola la toujou. Kòm ou te di w ap met 50 dola pou nou, n ap ba w 150 dola epi si nou gen posiblite pou nou ba w 250 dola, n ap gentan tcheke w oubyen si w ka mete l pou nou tou, w a fè sa pou nou. Sa sanble nou vrèman entelijan wi. Si toutfwa nou pa genyen l, m ap gad sa m ka fè m wè si m te ka mete l pou nou. Si toutfwa nou gentan genyen l tou, n a pote l ban m. Dakò, pa gen pwoblèm. N ap rele w sou nimewo. Dakò. Dakò. Gade kat sa pou mwen. E talè. Freo, e kat la pa gen nimewo sou li non. Èske sa pa nimewo? Kote? E! Kat la pa gen nimewo sou li non.